Sa ka fèt tout moun, m espere nou anfòm. Jodi a nan videyo sa m pote pou nou yon aktyalite k ap fè anpil bri nan peyi Lafrans lan aktyèlman la, ki se idantite mennaj nouvo krak PSG a, Warren Zaïre Emery. M ap envite w rete jiska lafen pou w konn tout enfòmasyon yo. Si w poko fè sa, abone a chanèl la kounya, aktive klòch de notifikasyon pou w pa rate pwochen videyo nou yo. Al swiv nou sou tout rezo sosyo yo, sa trè enpòtan pou nou. Enben depi kèk tan, Jèn jwè PSG de 18 an an toujou akonpanye de yon demwazèl. Tout kote l prale demwazèl sa bò kote l. Nan gala, nan match, e depi anpil tan tou, relasyon yo pa t janm ofisyèl. Toujou gen rimè pasi pala, men pa t janm gen yon bagay konkrè. Enben nan fen sezon an, aprè ke l fin afiche l ansanm avè l sou tapi wouj twofe UNFP yo, tout gwo medya fransè yo deklare bagay la, ke ofisyèlman yo ansanm. Enben kiyès ti demwazèl sa ye? Demwazèl la se Océane Toussaint dit Marseille. Li se yon jwèz PSG e li fòme nan klèb la menm jan avèk Warren. Jwèz sa dorijin ayisyèn, nou te fè videyo sou li, li aje de 20 tan e nòmalman nan yerachi gadyen yo, li twazyèm nan ekip premyè PSG a, men nan mitan sezon ki sot pase a, yo te prete l bay Le Havre kote l te fè yon sèl aparisyon nan Koup de Frans. Océane afiche l deja antanke jwèz dorijin ayisyèn kote an 2023, li te menm afiche drapo ayisyen an sou kont Instagram li an. Donk Warren Zaïre Emery, krak PSG ansanm avèk ekip de Frans lan, ki pral menm jwe Euro k ap vini la, renmen avèk yon jwèz dorijin ayisyèn. Si nou bezwen konn plis enfòmasyon sou jwèz sa, pa ezite al gade videyo orijin nou te fè sou li an, li rele Océane Toussaint e videyo a disponib sou chèn YouTube nou an. Pa ezite di m sa nou panse de videyo sa nan kòmantè yo, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.